Medam, mesye, salut, bonswa, byenveni sou chanèl pa w la ki se Haïti Débat. Nan moman sa ke nou santi nou plis ke kontan pou nou kapab rantre lakay ou yon lòt fwa ankò vin esplike w kèk pwen k ap fè aktyalite isit nan mond sa, medam, mesye. Vrèman enpòtan paske pou kapab konprann tout jan mond sa ap kontinye, tout jan tout bagay ap kontinye espesyalmente nan kriz politik sa ke nou gen an Ayiti. Donk espesyalmente caricom ki fin fè chwa li ansanm avèk Ozetazini, li chwazi manm sa yo espesyalmente ke l ap voye vin gouvène peyi Dayiti pou pote tout lajan l ba li jan ke l bezwen nan. Ebyen genyen e nan pati Lavalas la gen 4 nan moun yo e ki ap soti nan pati Lavalas, rès la ap toujou kontinye soti menm rès gouvènman ki t ap gouvène a. Se yon bagay ki, kòmsi m ta di w, se yon pwason kraze nan bouyon. Asi ke nou gen e pitit Desalin avèk espesyalmente patizan Guy Philippe yo ki di non, sa p ap pase nan tèt peyi a. E se nan menm katchouboumbe a, y ap retounen rantre peyi a pi fon toujou nan moman ke mwen avèk nou n ap pale la. E bagay yo vrèman tèt chaje, tèt chaje. E nou pa konn espesyalmente kote sa nou prale, se sèlman nou gade ke nou wè maten kòm aprèmidi, si nou pa fè yon fason pou nou tire tèt nou nan sitiyasyon sa, e n ap tonbe pi plis nan yon tou e nou pa konn kilè ke n ap soti nan sitiyasyon sa ke nou ye la. Vrèman enpòtan, medam, mesye. Nou pa konn kilè Ayiti ap granmoun, pandansetan nou te di l te granmoun, li te di l te granmoun, ebyen politisyen sal sa yo fon sèl, yo vin kraze peyi a, met ansanm avèk entènasyonal la pou kapab ba yo espesyalmente sa ke yo bezwen. Vrèman difisil, medam, mesye. Pwesi, jan ke w tande a, se konsa tout bagay ap mache. Medam, mesye, e siklòn ki te pase espesyalmente nan 2023, daprè enfòmasyon ki pibliye espesyalmente nan Diario Libre, fè konnen ke sa kite anpil trajè, daprè enfòmasyon sa, sa vle di ke gen lè ke l ap retounen ankò nan moman ke n ap pale ansanm avèk ou a. E isit nan 2024 la la, yo pa bay jou a, yo pa bay dat, sèlman yo di la. Sa vle di ke, e menm ouragan ki te pase an 2023 a, e daprè enfòmasyon tout sa syantifik yo jwenn, e l ap fòme pou l tounen ankò jan ke l te ye a, nan moman ke n ap pale avèk ou a. Pa gen jou, pa gen nwit, e nou kapab fè fas avèk yon ouragan ki pi gwo pase menm sa ki te pase espesyalmente nan 2023 nan Repiblik Dominikèn avèk an Ayiti. Vrèman enpòtan. Ann pase nan lòt pwen k ap fè aktyalite, medam, mesye. Bandi ak zam kontinye mache sou popilasyon an an Ayiti e anpil moun kòmanse kouri. Jan ke n ap gade nan imaj sa, se konsa ke yo demoutre w ke bandi ak zam ap kase bank, ap fè plizyè lòt bagay. Men kote bagay la plis danje, si w ap gade nan imaj sa, w ap wè kote yon fi ap pase e gad kote gen yon gran bandi ak zam ki kache. Entonse zam anlè, fi a pa gen wout pa bwa, l pa ka retounen bak, fò l kontinye mache. E si gen bal gwo zam anlè pou fizye l bò, epi dam nan ap mache. A vle di ke la, fò w ap gade, w ap wè pèp ayisyen an nan yon ke n ap mache la, nan yon plis ke peligro. Paske gad kòman yon fi ap mache, gade yon nèg kote l kanpe avèk yon zam anlè tèt li. Sa vle di ke. E ou pa ka kouri. Ou an bon sitiyasyon ki vrèman difisil, e ou pa ka kouri. Si dam sa ta pran, ta di, bon, m pral kouri. Li tou pran fa, li tou kasimente anba katouch. Li sipoze mache trankil, lantman, epi bay mesye yo lè pou yo tire katouch nan fason ke yo vle. E ke bagay yo tèt chaje nan moman ki mwen menm avèk ou. E n ap pale la. Medam, mesye, ann pase nan lòt pwen, nou gen espesyalmente e Etazini ki lage peyi a nan katchouboumbe pi fon, men sa ke l di la, li di, yo di ke Ozetazini e an Ayiti, sa vle di ke l ta sipoze gentan voye pil militè, panse ke pandan ke tan yo panse ke yo pral enstale. Yo pral enstale e moun pa yo. Pandan yo deside pou y al enstale moun pa yo, se konsa ke tou, e yo ta gentan fè yon gran e yon gran fason pou yo voye anpil militè pou al bay e moun pa yo a yo pral enstale nan tèt peyi a sekirite. Gwo koze, medam, mesye. E le se konsa, kounye a la, se nan moman la, nou rive nan yon moman ki rele verite. Sa vle di moman ki rele verite, Se moman sa la nou pral gade e n ap konprann èske Babekyou ap travay pou pèp ayisyen an oubyen si l ap travay pou Ozetazini. Se moman sa la nou pral wè si se verite paske Babekyou te di sa p ap pase e pa gen pèsonn moun k ap vin fè chwa pou voye pou nou, fè konnen ke e si mesye sa yo ale pou yo e plase moun sa yo jan ke yo panse pou yo fè yo a nan tèt peyi a, ap genyen anpil san k ap koule, se vrèman l ap fè yon gran revolisyon, eksetera, eksetera, tèt ansanm, bagay eksetera. Nan moman la a, pèp la pral ouvè je l e nou la pou nou ede pèp la konprann sitiyasyon an. Paske se nan moman sa nou rive la nou pral gade èske se verite Babekyou ap travay pou Lèzetazini oubyen èske Babekyou ap travay pou pèp ayisyen an oubyen èske se nan farin y ap woule pèp ayisyen an. E mwen di nou byen, n ap swiv dosye sa an men e n ap tounen avèk li. Se yon dosye ki poko ap fini. Paske n ap gade pou nou wè si 7 manm sa yo, si Babekyou ansanm avèk tout gout ganm sa yo ki di ke y ap fè revolisyon, pa gen moun k ap enstale nan tèt peyi a ke non se as Guy Philippe. Si nou wè mesye sa yo ta kite 7 manm sa yo enstale nan peyi a, n ap tou konnen ke klèman nou pran nan kou pa konprann, mesye gang sa yo y ap travay dirèkteman pou Lèzetazini. Se yon bagay ki klè. E se yon bagay ki pi klè, se yon bagay ki vrèman klè, se yon bagay ki kontinye klè. Sa vle di ke, e si nou wè ke mesye sa yo pa di anyen, yo kite yo vin enstale bandi parèy yo nan tèt peyi a, n ap plis klè ke yon ma kokoye, ke yon dlo kokoye, n ap wè espesyalmente se e nèg sa yo nan konkonbwèt avèk Etazini. E nou te montre yon videyo kote ke nou montre w Babekyou te kouvri la tèt o pye avèk drapo ameriken. Nou pral gade si se nan jwèt l ap pase oubyen si se tout bon. Se la nou pral gade èske Babekyou ap travay pou pèp ayisyen an oubyen ke y ap travay pou Lèzetazini. Se yon bagay ki plis ke klè. N ap swiv li la nan moman an. Pou nou vin pote espesyalmente tout detay ki ap woule bil peyi a ba ou. Vrèman enpòtan. Ann pase nan lòt pwen k ap fè aktyalite, n ap gade nan imaj sa pou nou wè kòman ke ensekirite a fè oligat yo ap kouri kite Repiblik Dayiti. Tout sa se etranje k ap viv ann Ayiti, espesyalmente ke Repiblik Dominiken ap ranmase yo Ayiti epi li ap ouvè pòt yo, pòt li pou yo, kote ke pou yo kapab vin kache nan Repiblik Dominikèn. Apre kriz la fini, yo menm ya retounen nan peyi a. Se sa ke genyen. N ap swiv tou piti pou n gade pou n wè espesyalmente ki kote sa li menm li prale, medam mesye. Jan n ap gade a se konsa, elikoptè de gè de Repiblik Dominikèn antre an Ayiti jan ke l vle, al pran moun epi transmèt yo isit nan Repiblik Dominiken pote yo vini pou yo kapab vin enstale yo. Vrèman difisil. Medam, mesye, tout pwen sa yo ke nou te pote pou ou nan jounal sa a, pou jounen an n ap kenbe w enfòme tanzantan paske gen anpil enfòmasyon fòk nou kapab vin avè yo pou nou di w espesyalmente kòman tout bagay ap mache. Se konsa, medam, mesye. N ap retounen touswit avèk yon lòt videyo. Bay bay.